Mwen sot travay la epi m di, m ap gade Mèt Maglwa k ap fè yon deklarasyon. Ayy! M trè komik wi. M santi m trè komik. Mwen Mèt Maglwa k ap pale espanyòl devan konsila jeneral dominiken an Ayiti. Sa fè mal. Sa fè mal. Mesye, n ap pale de lil Dayiti, pa vre? Depi yo pale de lil Dayiti, ou pale de la Repiblik Dominikèn, la Repiblik Dayiti. La Repiblik Dayiti se yon zwazo ki a de zèl. Li pa ka vole si lòt zèl, si youn kase ladan l. Bon mesye, kòman nèg ap pale espanyòl devan yon konsila oswa avoka? Èske w gon kliyan ki gon pwoblèm an Repiblik Dominikèn? Kòman w ap fè travèse pou al defann kliyan sa? Bon, w pa pale espanyòl, ou pa konn sa, ou pa tande anyen. E anplis, kiyès ki pral egzanp nan peyi sa tou? Sa fè m mal. M pa wè moun ki pral egzanp nan peyi sa. On nèg bab blanch. Menm diksyon nèg la fini. Tèlman bab li blanch, l ap antre nan laj. Gen de mo ki echape l nan vokabilè l. Epi tou, e vyolans l ap preche. Sa fè nou mal, pa gen moun ki egzanp nan peyi sa a. Kiyès pwofesè ki pral egzanp? Kilès ekriven ki pral ban nou laverite? Lontan lè m te ouvri radyo, lè m konn yon senatè de la repiblik pral pale, m met zòrèy plim mwen, papye m nan men m, oubyen kaye m devan m pou m ap pran nòt. Pou m ap di kèt, misye fè tèl aksan, gen tèl akò ki pa fèt nan tèl fraz, dans la concordance des temps. Konprann? Paske gen sa yo rele first conditional, gen sa yo rele zero conditional, gen sa yo rele first conditional, gen sa yo rele second conditional. Gen zero conditional, gen premyè kondisyonèl, gen dezyèm kondisyonèl. Sa vle di ke gen de bagay, mesye, nou pa gen egzanp, nou pa gen moun k ap egzanp nan peyi sa. Lè yon prezidan pral pale dans le temps, se tout pèp la nèt k ap tann diskou prezidansyèl sa a. Oubyen deba prezidansyèl sa a. Jodi a, lè yon prezidan pral pale, kòm se yon ti vagabon ki pral pale, kòm si se yon, m ta ka di se yon notab nan zòn nan. Bon, si m ka la, m la. Mesye, konsa pou yon peyi fini? Sa fè m mal anpil. Sa fè m mal anpil antanke jèn. Sa fè m mal. E kòmsi m pa t bezwen al lekòl, m pa t bezwen fè kenn efò. Sa fè m mal. Pou nèg nan laj sa, se yon nèg pou mwen menm ki ap avanse vè swasantèn li, si l pa gentan ladan l, epi pou se vyolans pou l ap preche. Ok, lè w di l ou rankontre, lè w rankontre yon dominiken lakay ou, m pa kwè Ayiti gen 100 dominiken k ap viv. Bon, lè w ta di w rankontre yon grenn dominiken lakay ou, swa w koupe tèt li oubyen w mare l ou bat li, se lè gouvènman peyi la menm aprann sa, aprann nouvèl sa, ou menm ki gen dè milye de Ayisyen k ap viv lakay li. Kòman w konprann sa? Kòman w konprann sa? An, pou m bat yon Dominiken m rankontre nan, an Ayiti, pandansetan m pa gen pwoblèm a Dominiken pou m bat li? Non! Sa pa ka fèt. Pa paske gouvènman lakay li ap depòte Ayisyen pa bann e pa pakèt, epi mwen menm pou m ap, pou m bat li. Pou m jwenn yon Dominiken nan katye lakay mwen pou m bat li. Non! Ebyen, lè yo t ap, lè Ameriken t ap depòte Pil Ayisyen yo pa bann e pa pakèt ann Ayiti a, nou ta jwenn yon Ameriken ann Ayiti tou, nou ta bat li? Non, s on kesyon de pèp, s on kesyon de lwa, s on kesyon de souverènte peyi k ap pale. Nou menm nou pa gen souverènte. Nou pa gen, nou pa t konstwi peyi. Nou krache sou moniman nou te genyen yo, sou le savwa. Nou pa bay peyi nou valè. Nou kraze kilti nou kòm pèp. Nou konprann? Nou pase konesans nou anba pye. Dominiken pa ka menm fè menm jan avè nou. M pa konn se paske nou se nwa kòmsi anndan nou nwa. M pa konnen. M pa konnen. M pa konnen. Ou p ap jwenn yon Dominiken ap pipi nan lari pou ou. Ou p ap jwenn yon fanm dominikèn menm. M fè 13 an m ap viv Santo Domingo, m pa janm wè yon fanm dominikèn k ap pise nan lari, ni yon gason pise nan lari. Ni yon moun a yon bòl sa fatra nan men l pral jete bò kay yon vwazen. M poko janm wè bagay sa. Ou konprann? Epi, lè w ap gade Ayiti, ki di gen prezidan, ki gen oligak, ki gen sesi, ki gen sela, ki gen klas boujwa. Atò, pa janm gen yon boujwa menm ki wè Ayiti mal konstwi, ki wè kapital la mal konstwi. Humm pa janm gon nèg ki gen zye pou l wè kapital la ap mal konstwi, jan l ap konstwi a l pap bon. Yon kapital peyi pou l antoure de tout bidonvil sa yo, ou panse pa t ap gen delenkan? Non! Pa ka gen sa nan yon peyi mesye. Pa fè peyi a sa mesye. Non monchè, pa fè peyi a sa mesye. Martelly te tante kraze yon seri kay ki te otou de Palè Nasyonal, Mèt Henry Céant te kanpe an kwa pou Martelly pa t kraze, pa t kraze kay sa yo. E moun sa yo ki kote yo soti? Se moun Benè, se moun an pwovens, an deyò ki konn vin nan fèt, nan kanaval dè flè, lè Divalye te konn òganize kanaval dè flè, moun sa yo tou rete. Yo fè pitit la, yo grandi la, yo tou fè kay yo. Men mesye, yon peyi pa ka konstwi konsa mesye. Pa gon majistra ditou ki janm wè Kafou mal konstwi, pa gon majistra ditou ki janm wè Pòtoprens mal konstwi. Viv le wa Manno Chalmay monchè. Viv le wa Manno Chalmay ki te wè Kwadèbosal se yon kote, se santral, se poumon ekonomi peyi a, donk ki ta fè yon bagay, ki te tante fè yon bagay. Mesye, nou pa ka fè peyi a sa, mesye. Nou pa ka fè peyi, antanke avoka, antanke avoka, yon nèg ki gen lwa, m pa konn si bon, m pa konnen ki avoka tou, paske m konnen gen nèg ki pa menm al lekòl ki di yo se avoka. Kote m chita la, m ka di m se yon avoka. Konprann? M ka di m se yon avoka. Gen anpil nèg ki pa menm fè jeni sivil ki di yo se enjenyè. Gen anpil nèg ki pa menm etidye doktè ki di yo se doktè. M konnen gen nèg k ap bay piki an Ayiti, k ap fè dè operasyon, ki pa gen lisans, ki pa gen lisans, ki pa gen lisans an medsin. Donk sa vle di ke se yon peyi k ap mal fonksyone, ou konprann, kòman di ko, enjenyè a pa ret nan anndan jeni l lan pou l travay. Doktè a pa rete nan lopital li pou l travay, yo prefere antre nan politik paske se la pou yo fè kòb. Imajine w, bon ok, yon gran chirijyen tankou Ariel, sa vle di ke lè l fè yon demand medikaman pou peyi sa a, ou panse medikaman sa a pral nan yon lopital jeneral? Ann serye, ou panse tout medikaman sa a pral lopital jeneral? Non monchè. Misye gen yon lopital ki pwòp a li, li voye 3 ka nan medikaman sa a ale, lajan gouvènman an l pran an wi, 3 ka nan medikaman sa a ale jwenn lopital pa l la, epi lòt ti ka al voye l lopital jeneral pou al pran swen ti malere. Sa ki kapab, sa k resi ka jwenn swen an. Èske w konprann? Sa vle di ke mesye nou pa ka fè yon peyi sa. Jodi a li lè li tan pou ke nou sispann avèk jan de demagoji sa yo. Nou pa ka fè yon peyi yon bagay konsa. Peyi a pa merite, Ayiti pa merite sa. Se pa pou sa zansèt nou yo, zansèt nou yo te bay kò yo, bay nanm yo, bay lespri yo pou te libere bout tè sa a. E m ta renmen di a la République Dominicaine, pou tout mal y ap fè nou jodi a, pou yo pa janm bliye ke yo te konn al koupe kann Puerto Rico. A Puerto Rico, yo te konn al koupe kann a Puerto Rico, menm sa y ap fè nou jodi a, se sa Pòtoriken yo te konn fè yo a Puerto Rico. Jodi a, yo konsidere tèt yo kòm gran pèp, menm nan kominote karibeyèn yo pa vle antre, yo konsidere tèt yo kòm yon gran pèp, ou konprann, e kòm sesi sela yo, men pa bliye, bat chen tann mèt li, gen jou nan jou ki ap pou lè Ayisyen. Paske Ayisyen p ap rete bra kwaze. M konnen gen moun k ap viv nan mitan moun Ayiti. M konnen i mèt yon grenn moun m ap jwenn k ap viv nan mitan moun an Ayiti. Se vre ke yo chase nou nan peyi a. Sistèm nan, li mete nou tout deyò. Li pa ofri nou anyen. M fè tout tan m lekòl, être philosophe, etidye, aprann metye, fè sesi, fè sela. M fè tout sa peyi m te mande pou m fè, men malerezman, m deyò. M deyò pou malfèktè. M deyò pou ensekirite sou tout fòm. Se sa k fè m deyò. Yon sèl bagay m ap di nou, mesye, fòk gen moun ki rete kòm egzanp. Yon nèg tankou Mèt Maglwa ta sipoze, m sipoze ke w se yon père de famille. M sipoze, m pa konnen paske m konnen gen père de famille ki se de vagabon, ou konprann? E se de nèg menm si yo nan laj, yo pa gen konsèy yo ka bay pitit yo, ni madanm yo, yo pa gen konsèy yo ka bay, yo fè sa yo vle, se ti vagabon, ou konprann? Alò m panse ke jodi a, li lè li tan, yon nèg tankou Maître Magloire, ki pou ta, se vre ke m pa gen pwoblèm pou antre nan politik antanke avoka. Men, fò oryante w avèk egzanp. Fò oryante w avèk egzanp. Lè w pale de komisè oubyen enspektè a k mouri a, sa w pral di m la, sa vle di ke ou di se yon krim deta. Sa vle di, krim touye yon prezidan de la repiblik, li pa yon krim deta. Touye mèt Dorval, li pa yon krim deta. Touye Eric Jean Baptiste nan yon peyi, yon òm politik, yon nèg k ap ede peyi l, si te gen 10 nèg tankou Eric Jean Baptiste nan Pòtoprens, m garanti w Pòtoprens pa t ap jan l ye a. Si te gen 10 nèg tankou Eric Jean Baptiste nan Pòtoprens, m garanti w Pòtoprens pa t ap jan l ye a. Èske w imajine? Antouka mesye, nou mete nou deyò, nou mete jenès la deyò, nou mete fòs viv peyi a. Nèg ki fèt an 77, 78, 79, 80, 85 yo, nou met tout deyò nan peyi a. Jodi a n ap fè sa nou vle, ti rès ki rete a nou lage motosiklèt nan men yo, nou lage dwòg nan men yo, nou fè yo, nou lage zam nan men yo, n ap manipile yo, n ap fè yo fè tout sa nou vle. Men yon sèl bagay m ap di nou, gen moun ki te gentan al lekòl nan peyi a, k ap swiv nou a la lèt. K ap swiv nou a la lèt. M remèsye tout moun ki pral gade ti videyo sa a. M pa mande nou pou n abòne. Men, yon sèl bagay, m ap kontinye pote lòt videyo pou nou, o moman opòten pou nou pale de peyi, paske Ayiti se peyi m. Nou se fòs peyi nou, e nou pa ka kite peyi a nan men, nan men charyan sa yo. Nou pa ka lage peyi a nan men, nou pa ka lage peyi a nan men charyan sa yo, paske nou pa ka pran yon grenn pèl pou n lage l, pou n mete l nan nen yon kochon. Sa pa fèt. Sa pa fèt. Antouka, m swete nou kouraj. Pa dekouraje, jèn ki gen jèn nan jèn li, nèg ki t al lekòl, ki sou tèren, k ap batay, n ap di w kouraj paske nou avè w. E depi ou pa kenbe zam nan men w pou w kidnape moun, ou pa nan vòlè, ou pa antre nan vye konpwomisyon pou w gen lajan, depi kòb ou se kòb ou fè nan dwat, ou pa fè l nan dwòg, nou avè w jiska lafen e n ap batay.